Yon lòt fwa ankò nou pral fè w tande. N ap di yon gran mèsi avèk fanatik TV Kreyòl. Nou pral tande Prezidan Jovenel Moïse ki pral pale li menm 22 fevriye 2022. Li menm se depa l e nou pral tande pati opozisyon Lavalas la di apati de premye jiyè prezidan Jovenel ta sipoze ale e yo pral antre pran prezidan Jovenel anndan palè nasyonal e rete branche avèk nou, nou pral fè w tande deklarasyon prezidan Jovenel li menm pati phtk a te vle moute sou pati politik Lavalas la e nou menm k ap tande prezidan Jovenel Moïse ki pral pale de tout sa k pase nan pati politik la e anpil opozisyon te kont li e li menm li vle rakonte kòman depa l ye apati de fevriye 2022. Nou menm fanatik TV Kreyòl yo, n ap di w yon gran mèsi paske ou toujou abòne nou, ou toujou rete avèk nou pou plis enfòmasyon nan kay la e nou pral chèche plis enfòmasyon pou ou. Ou menm k ap tande live la, ou ka toujou ban nou yon grenn abòne epi pataje l, lage l nan plizyè gwoup e rete branche avèk nou. Nou pral fè w tande kòman Prezidan larepiblik ki se Jovenel Moïse kòman li pral deklanche phtk. Vini pran pouvwa. Jovenel Moïse vle fè eleksyon paske li di l ret kwè se eleksyon k pou ranplase yon moun eleksyon mete sou pouvwa a. Men, èske Jovenel Moïse kreye kondisyon pou gen eleksyon ki lib? Li di, Nou gen egzakteman 3 semèn depi m te fè yon ti koze ak nou. Dènye fwa n te pale, nou te pale, se te vandredi 9 oktòb, je kwa. E m te remèsye nou paske gen anpil moun ki te swete m senpati e m ap di jiskaprezan m ap resevwa anpil senpati apre m fin pèdi papa mwen. Mèsi anpil, mèsi tout Ayisyen k ap viv nan 4 kwen peyi a, sa k ap viv. M ap goumen jiska dènye minit pouvwa w te ban mwen. M ap goumen anpil. Sa ka rive. Nan batay toujou gen yon pèdan, toujou gen yon gayan. Men nan batay sa a, se pèp ayisyen an k ap genyen. E se sou kote pèp la m ye. Se pou sa ke m di ke mwen menm m ap goumen. E m ap goumen kounye a paske m te di nou sa, m ap pale tou. Paske pou pèp la konnen tout goumen m ap fè yo, kòman m ap fè yo, pouki m ap fè yo, e kijan ke m sipoze genyen yo. Paske lè m genyen yo, m genyen yo pou nou. M pa genyen yo pou mwen. Pa egzanp, wout Kafou Jòf Ansafolè a la, se pa prezidan Jovenel ki pral benefisye sèlman de li. Se tout moun. Se pou m di nou peyi a bouke, se pou nou met tèt ansanm, pou n kapab travay. Agrikilti a, se li menm ki kab pèmèt pou peyi a fè manje. Lè Maryon fin konstwi, se pa p pou prezidan Jovenel, se pou wouze tout tè. Tripotaj ki te gentan fèt di, oh, prezidan Jovenel ap fè yon baraj irigasyon pou l al wouze pwojè pa l. Bon, mezanmi, jis kote Maryon ye, pa rapò a kote pwojè sa a ye a. Sa vle di fò m ta koupe mòn, wi, pou m fè tinèl pou m pase anba mòn pou m al wouze. E poutan se sa yo te mete nan tèt moun yo. Moun te gentan soti pou kraze, pou boule ekipman Maryon, paske Maryon t ap fèt pou prezidan Jovenel t al wouze pwojè pa li. Se pou nou pran san nou mezanmi, se pa tout sa nou tande pou nou kouri reyaji oubyen reponn. Mwen mande nou kenbe kalm nou, kenbe serenite a, paske nou bezwen sa. Apre agrikilti a, pa bliye moun plenn Gonayiv yo, ponp solè a, anpil ponp solè ap enstale, pa bliye m te di sa. 31 desanm se delè a. Tout antrepriz ki konnen nou gen kontra yo, peze akseleratè a pou mwen paske m ap pase nan plenn nan pou m vin vizite pou m wè ki bò nou ye a travay yo. Paske an desanm nan, fò m al verifye pou m wè ke plenn nan gen 32 ponp k ap mache a solèy. Mwen konnen ke nan depatman Lwès la, Plèn di Cul-de-sac, Gen anpil travay ki kòmanse fèt, gen lòt ponp k ap enstale toujou, apa de 3 premye ki enstale yo. Dwa pou l patisipe nan tout aktivite k ap fèt nan peyi a. Fò l gen dwa pou l vote, fò l gen dwa pou l vin chèf ann Ayiti tou. Se sa l ye. E se nan konstitisyon an ki pou ba li sa yo. Pa gen lòt kote ke l ka jwenn dwa sa yo. Se pou sa mwen menm mwen kwè ke moman an rive pou ke dyaspora a nou pèmèt li kapab jwe wòl li anndan peyi a. Bon! M pran prèske 30 minit la, hein, pou m te pale avèk nou, pou m pale avèk nou sou kèk tèm ke n te gen pou n te pale nan ti koze sa jodi a. Mentnan m pare, sa vle di si gen moun, m konnen gen moun ki gentan gen kèk kesyon ke yo poze. A, m poko menm di sa, genlè gon premye kesyon, premyè kesyon ke m jwenn. Humm! Ha! Kesyon sa gwo nèg. Se Jean Marie k ap swiv mwen depi Gonayiv. Li mande nan mezi ki pran yo pou konbat lavi chè a, nou wè pwodui enpòte yo desann, men pwodui lokal yo toujou rete chè. On gwo kesyon sa. Jean Marie, m ap di w, fò w pa bliye, pwodui ki fèt nan peyi Dayiti yo. Di, mwen menm, m pa di m se yon defansè fawouch sèlman non. Si w se yon defansè, sa vle di se pou yon, mwen menm mwen kwè, m se yon kwayan, ke pou peyi a fè so kalitatif sa nou bezwen an, fòk nou gen dyaspora ki akonpaye l. Vwala, Hugues Jean Louis poze nou kesyon an sou li. Sa vle di, komisyon an, e komite a, je m'excuse, w a pral tande vwa Hugues Jean Louis pou nan travay ou gen pou fè yo, pou kapab mete dyaspora a ladann. W ap gen repons lan otomatikman ke nou fè rankont lan. On katriyèm kesyon de Mackenzie Jocelyn k ap viv nan Montréal. Meyè patisipasyon dyaspora a tou se pa aprè revizyon konstitisyon an. Pandan revizyon an fò l di sa l vle e lè pou vote l tou fò l di si l vle wi ou non. Mwen panse ke teknikman se yon bagay minis afè etranjè a k ap gade m la, premye minis lan, paske ou konn mayèt la e nan men w li ye papa. Se ou ki gen tout gouvèn nan nan men w pou w ta gade teknikman avèk ONI Konbyen reprezantasyon diplomatik nou genyen? Kote k gen plis Ayisyen yo, e pou n ta kapab wè vòt Ayisyen aletranje yo nan zafè konstitisyon an, kòman n ta wè l? Sa se yon ekselant kesyon, e paske ou mande m ki garanti ou gen pou ke pèp la ap patisipe ou non. Mwen menm, se yon refòm pèp la ap fè. Mwen menm, Se mwen menm ki la pou m fè deklik la. Sa vle di m fè l pou li jodi a, avèk mete sou pye komite a. Mentnan rès la se nan men pèp la li ye. E se pou sa lè w poze m kesyon sa a, ou di nou ta renmen yo panse ak dyaspora a, m panse ke fò teknikman konsèy elektoral pwovizwa a, ONI, ministè afè etranjè a, ministè ayisyen vivan aletranje, sou otorite premye minis lan, gon rankont prese prese ki ta fèt pou gade kouman, ki posiblite ki genyen, kòman teknikman ke l ta posib si yo ta kapab koumanse fè kat didantifikasyon nasyonal pou moun k ap viv nan dyaspora a, li ta bon. Bon! Jude Saintil, sa se dènyè kesyon an. Dèlma 33. Jude mande m prezidan, kisa k ap fèt pou konbat ensekirite a? Jude fò m di ou ke anpil goumen nou gen tan ap fè. Goumen tankou nan bidjè nasyonal la la nou mete kòb pou nou reekipe, pou m di ankò pou kapab bay lapolis nasyonal la ekipman ki pi sofistike. Nou ap travay pou ranfòse direksyon santral polis jidisyè nan peyi a. Tout sèvis de ranseyman ak entèlijans peyi a yo an branl la, fò m di nou sa, e se sa k fè nou wè gen de rezilta k kòmanse ap tonbe nan zafè gang atravè tout peyi a. Nou wè ki sa k pase nan Okay, nan Sen Michèl de Latalay, nan Lyèv mwen kwè nan depatman Nip. E n ap kontinye batay pou nou kapab mete men nan kòlèt tout vakabon, tout bandi, tout moun mal entansyone ki anpeche pèp la viv nan lapè, nan serenite. Se sa yo nou ap fè e se pou sa ke nou wè tou gen anpil prezans kounye a k kòmanse genyen, non sèlman lapolis, men Sekretèri Deta se sekirite piblik, ministè enteryè, ministè jistis, tout moun sa yo, yo pran lari maten, midi, swa, gen anpil zam ki kòmanse sezi, anpil zam kòmanse sezi. E m pwofite de kesyon Jude lan tou pou m di tout moun ki konprann ke ou gen zam ilegal ke w ap sikile avèk li nan lari, paske konstitisyon an klè, li di w depi w gen zam ou pa gen dwa, se pa yon bagay, se pa, paske pou sikile ak zam, se, anfèt, se pèmi pou gen. Men isit, moun pran malen plèzi, paske gen anpil moun tou ki sèvi ak atik 268.1, je kwa, konstitisyon an pou di ke tout Ayisyen dwe gen zam. Mwen panse ke sa, fò nou gade lwa daplikasyon yo, gade tèks la tou, byen konprann li, pou nou konprann ke Zam de gè, zam an jeneral, se pa yon bagay lè w pa gen pèmi pou li, paske leta la, li bay pèmi an, ke w kab konprann ou ka pran lari nenpòt ki jan avèk li. Se pou sa gen anpil travay k ap fèt. M felisite ministè enteryè, lapolis nasyonal, sekirite piblik pou travay sa yo ki kòmanse fèt anndan peyi a, pou ke nou entansifye yo. Pa kanpe. Se pou nou kontinye ale pi vit. Lannuit kon lajounen pou nou trake moun ki nan sa k pa sa nan peyi a, pou nou trake bandi, moun ki gen zam ilegal ki nan men yo. Mwen kwè ke m p ap kenbe nou twòp pou jodi a, men sa m ap di nou, pa bliye, travay mwen kòmanse yo, yo p ap kapab kontinye san nou. Si m pa jwenn apui nou, m pa jwenn sipò nou, m pa jwenn soutyen.